kontinyèl. Sa vle di ke yon moun kapab ap kale w, li ba w 4 kout baton, li ba w 10 kout, li ba w 20 kout baton, ou santi ke sa rèd. Avèk ou pral gen touman, demon yo pral bimen w, sitou ou menm ki te legliz, ki te konn ap di beni swa Letènèl, ki te konn ap chante anba pye m, Satan anba pye m, m ap pilonnen dyab la. Jodi w pèdi pye w nan mari moun, w al pèdi pye w nan madanm moun, w al pèdi pye w nan lajan legliz, w al pèdi pye w nan bay manti, epi w al tonbe nan lanfè. M ap pale a moun la ki gentan sou wout lanfè maten an, degaje w paske lanfè p ap dous, paske lanfè se yon lye de touman kontinyèl. Touman sa a p ap janm sispann. Gade moun bò kote w a di lanfè sa a p ap dous. Apokalips 14 vèsè 11. Et la fumée de leur tourment monte au siècle des siècles. Et ils n'ont de repos ni jour ni nuit, ceux qui adorent la bête et son image, et quiconque reçoit le marque de son nom. Matthieu 25, 46. Et ceux-ci iront au châtiment éternel, mais les justes à la vie éternelle. Byenneme, yon chatiman etènèl. Pa gen repo ni lajounen, pa gen repo ni nannuit. E dayè, lanfè pa gen lajounen ladan l, menm jan lesyèl ou pral wè nan mesaj k ap vin aprè a, mesaj pral gon jounen nèt ale, se konsa tou lanfè pral gon lannuit nèt ale. P ap janm gen jounen ankò. M pa konn si w konprann, yon blakawout etènèl. E sa k fè mwen di lamikal tafyatè k ap tande m kounye a, ki di pa gen anyen n ap degaje n, n ap bwè gwòg nou an, ou p ap jwenn gwòg pou bwè nan lanfè, paske alkòl la gen dlo ladan l. Bondye pa t ap fè erè sa pou l kite boutèy tafya pou ou. Si w te jwenn boutèy tafya, w ta bliye dife a. Ou p ap jwenn tafya nan lanfè. Amikal tafyatè repanti maten an, paske lanfè se yon lye de touman etènèl. Ou p ap janm gen jounen ankò, se sèlman nannuit. Imajine w, konbyen moun la k konn gon vant fè mal, yon tèt fè mal, yon bra fè mal, yon do fè mal, yon dan fè mal, yon pye fè mal? Ou genyen l pou 3 zèdtan, ou ta vle fou. Imajine yon tèt fè mal ki pa janm pase. Konbyen moun la ki konn gen tranche la? Imajine w gen tranche pou yon jounen, w ap mande kilè w ap fè pitit la. Imajine yon tranche k pa janm pase. Yon tranche k pa janm pase epi w swaf, yon chalè k nan kò w, paske depi gen dife gen chalè. Lè legliz èkondisyone pa mache, anvan 1 gon ti evantay n ap fè van, paske nou pa ka sipòte chalè a, li 80 degre. Imajine w. Ou nan lanfè k ap ponpe dife. Ou nan lanfè k ap ponpe chalè. Epi dyab la k ap ri w. Zanj demon k ap ri. Ho, ho, ho. Epi w te konn ap anba pye m, anba pye m, m ap pilonnen Satan. Epi Satan bare avè w nan lanfè. Li di l ap toumante w. Li di l ap kale w. Li di l ap sapine w. M pa konn kisa k pral rive, men m pa ka al nan lanfè. W pa ka al nan lanfè. Lanfè sa a p ap dous. Gade moun bò kote w di, degaje w pou sove. Twòp moun jodi a legliz pou pastè. Twòp moun jodi ap chache mesaj ki pou fè kè yo kontan. Jodi a legliz dakò tout mesaj benediksyon. Bondye pral delivre w, Bondye pral beni w. Ou konn sa deja. Paske depi w aksepte Jezi, levanjil la se yon levanjil delivrans li ye. Si w pa delivre jodi, w ap delivre demen. Men sa w bezwen jodi a nan legliz, ou bezwen mesaj pou nanm ou sove. Sa w bezwen jodi a nan legliz, ou bezwen mesaj pou nanm ou repare. E erè anpil pastè fè, yo deside pou yo bere fidèl yo, paske si m pa bere sè entèl nan peche a, si m pa bere l avèk de mari l la, li p ap bay dim nan, li p ap bay lajan pou legliz la peye. E se la nou fè erè a, e paske n ap tolere peche, e sa k fè bil legliz la pa ka peye menm, paske n ap tolere moun nan peche. Jodi a, peche adò sa yo, se yo k anpeche bil la peye. Lè w gade ou mete, ou pase legliz la nan sanksyon. Lè w montre moun nan jan pou l sèvi Bondye, lè w montre moun nan reyalite syèl la, lè moun nan konvèti, l ap pi renmen w. Lè l kite mari k pa pou li a, l ap pi renmen w. Lè l kite madanm ki pa pou li a, l ap pi renmen w. Lè l kite malelve, l ap pi renmen w. Lè w ouvè zye moun nan, ou retire l nan wout lanfè, w mete l nan wout syèl, l ap pi renmen w, e bil legliz la ap peye pi fasilman. Sa fè mal pou lidè lach k ap tolere moun nan peche pou yo ka pote kado pou yo. Jodi a levanjil la se yon levanjil di pou l ye. E priye pou tout pastè k ap ba w levanjil di sa a. Paske lanfè a p ap dous. E pa de pastè tou k pral pran baton nan lanfè pou lachte. E pa de dirijan legliz ki pral pran baton nan lanfè pou lachte. E pa de dirijan de gwoup ki pral pran baton nan lanfè pou lachte akoz dachte figi moun. Gen de fwa al preche yon kote depi anvan w rive, yo gentan di w konsa ke ou konnen moun nan yo, yo pa ka abitye avèk levanjil di non, se konsa, si yo pa ka pran levanjil ditou, yo pral nan lanfè tèt anba jan ou ye a. Li lè pou n preche pèp la pawòl la jan l ye a. Epi kite pawòl la fè chemen l anndan vi pèp la. Kite pawòl la, m p ap kache levanjil la pou ou. M ap anonse w tou le conseil de Dieu. Lè w rive nan lanfè pou w pa di m pa t di w sa, paske lanfè p ap dous. E pa de bèje k pral pran baton nan lanfè. Fidèl pral kenbe w nan kòlèt si w te di m sa pastè m pa ta la. Si w te di m sa m pa ta la. Lanfè a se yon reyalite e l p ap dous. Mesaj jodi a pa destine pou l fè w ponpe. Si w pa vle menm di amèn, m ka konprann ou. Paske se yon mesaj ki se manje dan, men lanfè a l p ap dous. Di avè m, Senyè ban m verite a jan l ye a. E gen yon lè k pral rive, byeneme, mwen gen nouvèl pou tout latè, legliz k ap kanpe se legliz k ap preche verite a. Ou pral wè gon bagay ki pral pase nan 5 an k pral vini yo, legliz pral tonbe pip, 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 tankou domino, tankou zèl kat k ap bat, paske depi verite a pa preche, ou ka bay pèp la manti jodi a, li ka tolere l, ou ka bay pèp la manti aprè demen, li ka tolere l, men lè l antrave, lè nanm li mare, lè l bloke, li p ap rete nan magouy la, li pral chache kote levanjil la ap preche, paske lè Jezi pral rive pi pre, li pral mete dezi anndan w pou w chache prezans li, li pral mete dezi anndan w pou w chache verite a, li pral mete dezi anndan w. Gen kote k pral rete san moun, paske toutotan se manti w ap bay e blòf w ap bay, yo pral kouri kite w, paske pèp la rive yon lè, ban m levanjil la jan l ye a, ban m levanjil la jan l ye a, m mèt move, m mèt fache, e levanjil la k pou korije m, ban m levanjil la jan l ye a. E legliz gen devwa pou l preche, priye pou lèzòm e lèfam de Dye k ap anonse levanjil la jan l ye a. Nou gen devwa pou n priye pou yo. Paske jodi a, lèzòm yo pè pou yo tande vrè levanjil la. Lèzòm plis gen tandans pou yo tande fab, pou yo tande kont, pou yo tande diskou. Men yo pa vle tande pur pawòl la. E senkyèm karakteristik de lanfè, sa ki pi di pou mwen menm menm, sa pi di pase tout lòt yo. Li pi rèd pase swaf la. Li pi rèd pase dife a. Li pi rèd pase vè a. Li pi rèd pase touman. Senkyèm karakteristik la, l'enfer est un lieu de séparation éternelle. Paske Bondye p ap nan lanfè. Sa di. Byeneme, imajine w yon minit nan vi w, Bondye pa ta la. Imajine yon segond nan vi w. M prale pi lwen avè w zanmi m ou menm k ap koute nan moman sa. Gen de moman w ap travèse yon moman difisil, ou priye, ou rele Bondye, malgre w poko jwenn repons lan, Bondye voye yon soulajman pou ou. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Gen de pwoblèm w ap travèse k tèlman grav, ou pa ka rele pastè, ou pa ka rele marenn, ou pa ka rele parenn, ou pa ka esplike moun sa w ap travèse a. Ou gen dlo nan je w, men aswè w priye, w al priye a dlo nan je w, w ap jene a dlo nan je w, w ap jemi a dlo nan je w, men aswè, lè mwen te chèche Bondye, yon pòv pechè pèdi, pou m mande l padon peche m, o non Sovè Jezi, li koute tout kri kè mwen, touswit li ban m yon chan, e Jezi pran fado w. Menm moman w santi w gon soulajman, menm lè pwoblèm nan pa rezoud, prezans Bondye soulaje w. E se sa k fè diferans ant moun ki gen Bondye a moun ki pa gen Bondye. Gon bagay w ap travèse, se prezans Bondye ki adousi l. Se prezans Bondye k kalme tanpèt la. Gon desepsyon w pran, e paske w ka di, je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Gon desepsyon w pran, se paske w konnen ke les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande, Éternel. Se paske w konnen Bondye grand en fidélité. Men rive nan lanfè kote m p ap wè Bondye. Paske nan lanfè se blasfèm sèlman, le nom de Dieu ne sera pas cité.